Hello guys! Nou ka remake jodi an ke m kontan depi nan kòmansman videyo a. Sa k pase? Jodi an mwen vini avèk yon bèl bèl videyo pou nou kote anpil fan Jere Sante m toujou ap mande pou nou reponn yo nan videyo. Jodi an nan videyo sa a, mwen vin reponn kèk kesyon fanatik Jere Sante m yo souvan poze nan kòmantè. Donk ou menm ki poko poze kesyon pa w la, poze kesyon nan kòmantè e n ap vin reponn ou nan yon videyo tou. E ou menm tou ki pako abone avèk chanèl la, kisa w ap tann pou fè sa? Abone avèk chanèl YouTube Jere Sante m nan pou w ka rantre nan fanmi Jere Sante m nan. Ou menm ki te toujou la avèk nou sou chanèl la, nou toujou di w mèsi. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou toujou di w welcome. Donk, n ap vini nan yon ti moman. Kounye a, nou pral reponn avèk premye kesyon yon fanatik Jere Sante m te poze, ki se: Kòman m ka trete yon enfeksyon silvouplè cheri? Jan m toujou di nou nan videyo m yo, mwen pa souvan pale de trètman. Mwen jis ba nou signe d'alerte yo, si w santi tèl bagay, tèl bagay, men kisa ki ka koz li, men sa ki plis enpòtan pou mwen, se lè nou konnen siy sa a se pou tèl tèl maladi oubyen tèl pwoblèm, se pou nou al wè medsen, ok. E sa k fè mwen pa souvan pale de trètman nan videyo m yo. Zanmi an mande kòman li ka trete yon enfeksyon. Donk pou trete yon enfeksyon, gen plizyè bagay ki sipoze antre an liy de kont. Donk se yon medsen pou wè, pou l poze dyagnostik, pou l ka wè ki jèm ki an koz, paske gen plizyè tip denfeksyon. Gen enfeksyon banal ki koze pa yon chanpinyon, ou ka wè defwa ap grate w, grate w, grate w san rete, ou santi li ba w anvi pou kontinye grate, anplis w ap remake dè sekresyon blanchat ki tankou lèt kaye, sa se yon enfeksyon banal li ye. Donk si w ale w al kay medsen an, l ap jis ba w yon medikaman oubyen l ap di w men kòman pou konpòte w, sa ap pase. Donk gen enfeksyon tou ki koze pa dè bakteri, genyen tou ki koze pa an seri lòt jèm. Donk si se lòt jèm yo ki bay li, pa egzanp nou gen gadnerela, yon jèm ki bay anpil anpil pwoblèm. Enfeksyon sa lè w genyen l, li bay yon sekresyon grizat nan kilòt la e anplis li bay yon odè ki vrèman egzajere, odè pwason pouri. Ou wè sa m di w lan? Donk si se yon enfeksyon konsa w gen, èske mwen menm mwen ka rete pou m di w konsa, pran tèl medikaman? Pa kont, si medikaman sa m ba ou an, se pa pou jèm sa l te ye. Èske w konprann? Donk chak jèm gen yon trètman ki espesifik avèk yo. E sa k fè mwen pa ka di w kòman w ka trete enfeksyon an, paske non sèlman fòk mwen ta wè w, fò w ta wè yon medsen pou l ka dyagnostike, pou l wè ki jèm ki an koz pa rapò avèk siy e sentòm ou prezante yo. Èske w konprann? Mwen te fè yon videyo deja kote mwen te pale de yon jèm ki rele Chlamydia trachomatis. Sa a se yon lòt jèm ki bay enfeksyon tou. Enfeksyon sa a, si l pa trete, li ka menm vin koz ou pa ka fè timoun. Donk videyo a sou chanèl la, ou ka al gade l. Konsa tou, mwen te fè yon videyo divès sa ou ka fè, kòman pou pran swen bouboun ou, ou ka al gade videyo sa yo. Sa a se mwayen ou kapab prevni enfeksyon, ok. Donk gen anpil jèm ki ka koze enfeksyon lakay yon fi. Donk mwen pa ka di w men kisa pou pran, m pa ka ba w yon plon gaye pou m di w men sa pou pran kèlkeswa tip enfeksyon w gen an, l ap trete l, ok ma chérie. M espere ke w konprann. Aprè sa gen anpil moun ki fè remèd natirèl, yo bouyi te, yo pran fèy pwa kongo, sesi sela. Donk yo itilize yo. Mwen pa pase a lekar de yo pou m di ke yo pa bon, ou pa sipoze fè yo, non, ditou pa. Men toutfwa ou wè medsen l ap pi bon, paske medsen an lè l poze dyagnostik lan, l ap wè kisa egzakteman ki an koz e ki medikaman ki aji sou jèm sa a, ou konprann? Donk si l al ba w medikaman epi li pa aji sou jèm sa a, ou wè se kòve w ap fè. Donk li enpòtan pou nou wè medsen, ok mes amours. An nou gade dezyèm kesyon yon fanatik Jere Sante m te poze. Salut chérie, mwen gen yon sik 28 jou, men si m ta bezwen ansent aprè m fin gen règ mwen kòman m ka kontwole l? Si m ta fè yon statistik de kesyon avèk kòmantè nou jwenn sou chanèl la, kesyon sa li menm ki t ap meyè kesyon, ki t ap pran premye pri, tèlman fanatik yo poze kesyon sa. Donk mwen te fè yon videyo deja, nan videyo sa mwen te pale de dat pwobab de ovilasyon, dat ou kapab ovile pa rapò avèk sik manstriyèl ke w genyen an. Donk zanmi an poze yon kesyon si l gen yon sik de 28 jou, jis avan mwen remèsye w pou kesyon an. Si l gen yon sik de 28 jou, ki dat li ka fè bagay pou l ka ansent? Donk gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm sa, yo bezwen fè timoun, yo pa ka fè timoun, yo pa konnen ki lè egzakteman pou yo ta al nan relasyon pou yo ta ansent. Ebyen ma chérie, jan m te esplike l nan videyo a deja, si w gen yon sik de 28 jou, dat pwobab pou ovile a se 14èm jou lan. Mwen te pale de ovilasyon prekòs ki fèt avan lè e ovilasyon tardiv. Donk ou gen dwa ovile avan 14èm jou lan, konsa tou ou gen dwa ovile aprè 14èm jou la. Se sa k fè ou ka kòmanse al nan relasyon seksyèl depi nan 11èm jou, ou. ka kontinye tou avèk kenzyèm jou, sèzyèm, disetyèm jou jiska dizuityèm jou. Èske w konprann ma chérie? Pou w ka pi klè, al regade videyo sa, kòman m ka kontwole sik manstriyèl mwen, gade l avèk anpil atansyon. W ap jwenn videyo a nan deskripsyon videyo sa anba, w ap jwenn li. Regade l avèk plis enterè, plis atansyon pou w ka konprann pi byen. Pou w kapab pi klè, ou ka toujou regade videyo a si w te gade l deja. Lè w ap gade l, w ap gade l ak plis enterè. Twazyèm kesyon, jou règ la vini an oubyen jou l fini an, mwen dwe kòmanse konte pou m konn dat ovilasyon an? Twazyèm kesyon nou pral reponn se kesyon sa, yon kesyon m pa ta menm sipoze reponn paske mwen di sa deja nan videyo a. E m ap tou fè yon remak, m remake gen anpil moun ki ap poze kesyon men vrèman yo pa fin gade videyo a vre pou yo konprann tout sa ki di nan videyo a. M pa gen pwoblèm non pou nou poze kesyon, m pa gen pwoblèm ditou. Okontrè sa fè m plezi. Yo toujou di lè ou wè ou jwenn kesyon aprè yon kou se paske kou a pase oubyen l pa pase. Donk kesyon yo, yo enpòtan pou mwen. Men si w ap poze m yon kesyon fòk ou poze m yon kesyon ke mwen pa t pale de li nan videyo a oubyen mwen te pale de li mwen pa t klè. Ok tout moun ki gade videyo sa w ap konnen ke mwen di pou konnen dat w ap ovile a ou sipoze kòmanse kontwole, pou konnen sik manstriyèl ou nòmalman ou dwe kòmanse kontwole depi premye jou règ lan vini an. Depi premye jou règ lan vini an ou kòmanse kontwole jiskaske ou vin regen règ ou ankò se sa ki sik manstriyèl ou a. Kounye a pou konn dat w ap ovile ou sipoze konnen sik manstriyèl la epi nan lè w kòmanse kontwole, m di w si w gen yon sik de 28 jou, sou katòzyèm jou li pwobab pou w ovile. Donk, si w gade videyo a byen, kesyon sa ou pa ta sipoze poze m li, ok ma chérie? Antouka, mèsi pou kesyon an, m espere w al regade videyo a pou w ka konprann li pi byen. Katriyèm kesyon yon lòt zanmi Jere Sante m te poze, li di mwen gen ovè polikistik, kisa m kapab fè silvouplè? Donk nan videyo resamman mwen te lage a, mwen te pale de kis nan ovè. Donk mwen te pale nou de tout sin yo, tout sa ki kapab fè w konnen ke se yon kis ou gen. Mwen di sa, si w remake ou gen youn nan sin sa yo, kèk bagay ou santi nan sa m di yo ki ka, ki prezan lakay ou, premye bagay la se al wè jinekològ. Konprann? Men ou menm si ou konnen ke ou genyen pwoblèm nan ovè, ou gen de kis, yon seri ti kis ki nan ovè, nòmalman fòk ou al wè jinekològ, fòk ou pran sa o serye pou yo ka fè trètman pou ou, pou l kapab disparèt, ou pa konprann? Donk sendwòm dè zovè polikistik se pa yon bagay ki twò egzajere, se yon seri ti kis ki ap devlope. Donk si w remake, men m ap refè videyo a la wi, si w remake ke ou wè ou gen anpil pwal sou po w, ou wè règ ou li menm li pa vini a tan, ou wè w gen amenore oubyen ou te gen yon sik ki te nòmal li vin deregle etc. Donk ou vin konnen ke se yon seri ti kis ou gen nan ovè. Bagay ki pi enpòtan pou fè ma chérie se al wè jinekològ, swiv jinekològ regilyèman pou l kapab fè trètman pou ou pou konn sa pou fè. Si ou t ap swiv yon jinekològ ou pa janm jwenn rezilta, chanje jinekològ al wè yon lòt. E anplis tou lapriyè pou Bondye ka fè tout bagay ok. Youn nan kesyon yon fanatik Jere Sante m poze, mwen retwouve m nan kesyon an mwen renmen l, mwen santi ke zanmi sa li menm li gade videyo a avèk anpil enterè. Ban m li kesyon an pou nou. Ma chérie, kesyon m ap poze w, èske pa gen yon bagay alimantè ke nou ka jwenn nan kwizin nou pou n manje pou n evite fè kis nan ovè? Donk kesyon sa a mwen santi ke moun sa a l t ap gade videyo a e anplis tou li poze yon kesyon ki gen plas li tou. Paske nòmalman mwen ta sipoze pale de sa nan videyo a. Men se aprè m fin fè videyo a mwen wè ke mwen pa t mansyone sa. Donk nan kwizin nou yo di gen anpil bagay nou manje ki fè nou fè kis nan ovè. Men vrèman se pa bagay ki verifye yo ye. Èske nou konprann? Se pa bagay ki verifye. Men yo di ke gen bagay si nou manje yo, yo ka fè nou mwens a risk pou nou devlope sa tankou fwi yo, e tankou lè vejetaryen, moun ki manje plis legim, ki manje plis salad, moun sa yo, yo gen mwens risk pou yo ka fè kis nan ovè avèk moun k ap manje anpil sèl, anpil piman, anpil epis, e moun ki pran anpil grès tou, yo di konsa ke moun sa yo, yo plis a risk pou yo devlope kis nan ovè. Donk mwen te santi mwen kontan pou m te reponn kesyon sa. Ka toujou gen lòt bagay wi, men mwen menm se sa mwen mansyone, ou menm si gen yon lòt bagay ou ta vle mansyone ou konnen ki egziste nan kwizin nou, nou kapab pran pou evite kis nan ovè, ou kapab vin di nou l nan yon kòmantè. Menm jan nan videyo m konn fè deja ki pale de fwi yo, tankou m te pale de tamaren, de jenjanm, de safran, donk sa yo menm yo enpòtan pou nou konsome yo paske yo ka redwi risk pou nou gen pwoblèm sa yo. Yon lòt kesyon yon fanatik Jere Sante m poze, li di, Mwen salye w Miss lan e m felisite w pou bon travay sa a. Pou vitamin B1 an, Èske pou lèt la, m ta renmen konnen èske n kapab konsome lèt bwat yo tou mis lan? Ok, se yon trè bèl kesyon. Pou vitamin B1, nou te di ke ou ka jwenn li nan lèt, youn nan sous ke ou kapab jwenn li. Men pou lèt lan, tout fwa nou ta jwenn lèt bèf a dispozisyon nou pou nou konsome, li t ap pi bon toujou. Nou tout konnen bagay natirèl yo, li toujou pi bon. San l pa sentetize, ou jis pran l nan bèf la, li toujou pi bon, pi bon, pi bon. Men, si ou pa ka jwenn li fasil, e anplis se lèt nan bwat yo ou jwenn, malgre yo sentetize, men w ap jwenn yon ti bagay ladan yo kanmenm. Èske w konprann? Donk, se yo menm nou gen pou nou konsome. Nou oblije konsome yo. Pa kont, nou konnen bagay natirèl yo pi top, yo pi bon pou sante nou. Ok, mèsi avè w ki te poze kesyon sa, m espere ke w satisfè. Pou jodi an, se la nou kanpe avèk ribrik JSR la. Ou gen dwa poko konnen kisa l ye, bon nou fèk vini avèk ribrik sa ki se Jere Sante m kesyon repons. Donk, nan ribrik sa n ap ka reponn avèk kèlkeswa kesyon ou ta poze nan kòmantè, n ap vini avèk repons lan pou ou nan yon videyo, e sa k fè ou menm ki poko kòmante, ki gen yon kesyon pètinan k ap nwi lespri w, vin poze l anba yon videyo. E Jere Sante m ap vin reponn ou nan ribrik JSKR la. Mèsi anpil avèk ou menm ki rete gade videyo a jiska lafen, ou menm ki pral pataje, ki pral share videyo a sou Facebook, nan gwoup, sou Twitter, sou Instagram, kèlkeswa kote, pataje videyo a paske ou konnen nou renmen like yo, nou renmen ti kè yo, nou renmen lè w share, lè w share, lè w share, lè w pataje videyo a. Donk mèsi anpil avèk ou menm ki pral envite yon lòt zanmi nan fanmi Jere Sante m nan e ou menm ki pral pataje tou. Mèsi anpil, n ap vini a pati 2 nan ribrik JSKR. Bye bye tout moun!